poze w jenòm, èske Daphnée pa lakay ou? Ok, mwen menm m ap reponn ou kesyon an tou. Èske yo di w lakay mwen gen lopital, gen mòg? M pa etène mò, ni m pa etène maladi lakay mwen. Kòman sa? M pa etène maladi lakay mwen. Nou pa wè Daphnée kite kay lan, donk nou pa wè l. Sa ka rive se lakay ou li ale, se mennaj ou li. Li te di se lakay mwen l ale? Wi, se. Toulèka, ou konn sa w fè? Kòm mache a pi ba, li ka nan mache a, paske gen yon seri moun ki konn ap mande, li ka pami yo anba. Kòman l ap mande a? Eseye gade pou wè. Ou desann nivo Daphnée ba anpil. Oh. Bon, l gon pitit nan vant li, li pa konn sa k papa l. Ou pa t wè lòt Li oblije al mande pou l fè leyèt pou li. Sa e sou vyolans ou vini? Sou kisa m te vini? Hein? Sou kisa m te vini? Vin slow pou n pale. Sa m pral di avè w? Nan la, nou pa ka fè vyolans nan lari a, cheri. Mye vo n antre lakay pou n pale pito. Ok? Antre lakay pou n al fè kisa? Pou n pale, cheri. Sa m pral fè lakay ou? Kòman sa? Sa m pral fè lakay ou? Sa m pral fè? Ou mèt jifle m jan w vle. Ok? Ou mèt fè tout sa w vle. Dayè yon bèl kreyati tankou w mèt fè m tout sa w vle, m ap asèpte avè w. Ban m di w, e pa m tande ou fin gwòs Daphnée epi w di l pitit la pa pou ou. Ou tande m fin gwòs Daphnée? Yes, ou gwòs Daphnée lè fin di pitit la pa pou ou pou chache papa pitit la. Ou pa t konn ti pati sa non. Ou pa t konnen Bobina te konn ti zen sa. Sa Daphnée ye pou ou? Sa Daphnée ye pou mwen? E kesyon sa kote w soti avè l? Non m jis mande w sa Daphnée ye pou ou. Se menm nou menm nan. Kòman menm nou menm nan? Se menm baz la. Kòman menm nou menm nan? Kòman? Wè? Pa nan de twa pa lanse avè m. Wè? Mache. Mache. Mache m di w mache. M ap fè w kite frekan jodi a. Ou fin gwòs tifi a, paran l mete l lekòl, w ap vin di m sa pitit pa pou ou. Mache. Pitit pa pou ou, ou pral okipe pitit la kòmsadwa ban mwen. Sa ki w ap manyen vant mwen konsa? Epi w pa t al wè m lakay. M sonje w di se yon ti gason w ap rele l Tira. Tirafa? Mwen ki te di l cheri oubyen ou menm? Ou menm ki te di l. Mwen menm, ou te bay non wi. Ou te bay non? Wi. Pwoblèm. Pwoblèm. Apre sa. Mwen anfòm, ou pa? Ou wè m anfòm? Wi, mwen anfòm. Ou konnen depi m avè w, mwen anfòm. Ok. Bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm wi, ti kala. Kounye a la kouz ou pa chita lakay ou menm non. Hey! Kòman vant la ap dewoule la? Wè, l ap vin pi gwo. Hey! Se sa k te rete papa, se ou k ap fè koze. Ah. M te parèt lakay la, m pa t wè w. M te sòti, lè w te rele m nan, m pa t la non. E vre? Oh. M te bezwen w pou m te ka di w pou w ale andeyò avè m samdi si Dye vle, m pa konn si sa t posib pou ou. L ap posib pou mwen, ou konnen, depi se pou ou, m prè. Anben ok cheri a. Pa gen pwoblèm. An palan de sa kouz, èske w konnen yon demwazèl yo rele Bobina? Bobina? Oh, apa w ap fè sin nan sa ti kala? Non, se pa sin li fè. Nou gon bagay n ap kache? Non cheri, nou pa gen anyen n ap kache.